saj nan pwen sa yo. Ouvè kè w, ouvè Bib ou, la parole de Dieu. Dans le livre de Luc, le chapitre 8. Jodi a, n ap li le verset 35, à la gloire de Dieu. Le verset 35. Li di, les gens de la ville. Alò, li pa, vil la pa ekri non, se mwen ki ajoute l. Les gens allèrent voir ce qui était arrivé. Ils vinrent auprès de Jésus et ils trouvèrent l'homme de qui étaient sortis les démons assis à ses pieds, vêtu et dans son bon sens. Et ils furent saisis de frayeur. Amen. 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 Ann nou bese tèt nou pou nou priye. Papa Bondye ki nan syèl la, nou vin devan w ankò aswè a paske w gon pawòl pou nanm nou, ou gon bagay pou kè nou, ou gon bagay pou vi nou, lespri nou, ou vle delivre nanm nou aswè a. Touche nou, genyen nou e atenn nou. Pèmèt ke lespri w e sèl lespri w transfòme lavi nou. Mete n nan liy ou, nan pwogram ou, nan jan w, nan sans ou, nan sistèm ou, pou nou rete atache a ou menm jiskaske Jezi retounen. Amèn. Pale avèk nou, n ap koute w. Mèsi Senyè. Amèn. Lapè Bondye avèk ou. Pandan tout semèn nan, nou kenbe mo sa a k rele l'homme de la ville. Eklere, edike, pwòp, alò, pwòpte daprè lòm, fòme, ki pa manke anyen, ki anfòm, tout bagay regle, tout bagay ap mache, epi ki rive nan yon moman, li posede. Nou te moutre w moun ki te la dimanch swa, ki moun Jezi ye lè l wè yon ka konsa, e ke jèn nonm sa pa ka delivre tèt li anba pil demon sa yo k ap sakaje l la. Lapè Bondye avèk ou. Li oblije, Jezi oblije moute lanmè pou l travèse a lotrebò pou l al delivre jèn gason sa. Se pa misye pa priye l te priye pou l mande delivrans. Men se paske Jezi gen bon kè. Se paske Jezi mizerikòdye. Se paske Jezi konpatisan. Se paske Jezi se yon Dye ki lent a la colère et ki rich an bonte. Maintenant, par sa grande compassion, li panche rega l sou nonm sa ki pèdi larezon, ki pa ka priye ankò, oubyen ki pa ka al priye, ki pa ka tande yon apèl a la repantans, ki pa ka al met ajenou pou l konvèti. Konbyen moun ki avè m la k ap tande? Egal Jezi, jouk nan pwen sa, jouk nan limit sa, jouk nan zòn sa, jouk nan lye sa, Jezi konn kijan pou l panche yon rega favorab. Konbyen moun ki tande sa m ap di la? Egal touye m rache mwen. Kijan pou m ta fè pa renmen yon tèl Jezi? E aswè a, si tout semèn nan nou t ap pale de l'homme de la ville possédé, aswè a nou vle pale de l'homme de la ville délivré. Paske gon bagay ki fèt lè Jezi vini. Mwen renmen kantik sa ki di, yon pòv te sèl akote gran chemen an, je l te avèg, li pa t kab wè, rad li chire, li tonbe nan lonbray la. Jezi vini, epi l regle koze a. Move lespri te chase l lwen lakay li. Pami tonm yo, li te rete kisa? Li tou, li gade, li kraze kò l, lè demon yo anpare l. Epi Jezi vini, li delivre l menm kote a. Konbyen moun ki avè m la k ap tande? Egal, mwen menm aswè a, si gen yon l'homme de la ville ki ta chita la, ki malad, ki posede, ki gen dyab nan tèt ou, ki gen demon nan tèt ou, aswè a m vin di w ke gon Jezi, tande. Si gon demon, gon Jezi. Si gon baka, gon Jezi. Yon moun ka avè m la? Si dyab ap sakaje moun, gon Jezi k konn kanpe pou l di, il parle aux flots en démence, paix vous soit. La mer, le vent font silence, paix vous soit. Konbyen moun ki avè m la? Il est notre délivrance, paix vous soit. Si gen dyab k ap sakaje, gon Jezi k kanpe nan lòt bò a, k ap di, arrêtez et sachez que je suis Dieu. Je domine sur les nations, je domine sur la terre. Konbyen moun ki avè nou la k ap tande? Ke moun ki gen zòrèy aswè a pou tande, tande. Egal l'homme de la ville délivré. Sa k fè l delivre? E pa masonlòj ki delivre l. E pa ozikrisyen ki delivre l. Se pa ougan ki delivre l. Lapè Bondye avè w. Se pa beny santi ki delivre l. Avè w m ap pale, ou pa reponn. M di e pa beny santi ki delivre l. Se pa lwil lalman ki delivre l. Se pa la clé de sept mystères ki delivre l. Se pa 72 jeni ki delivre l. Se pa ti kalvè ki delivre l. Se pa gran kalvè ki delivre l. Konbyen moun ki avè m la? Men se Jezi de Nazarèt ki delivre l. Lapè Bondye avè w. Metye Jezi se delivre. Delivre moun ke dyab ap sakaje. Amèn. Delivre moun ke dyab ap boulvèse. Delivre moun ke dyab ap bay pwoblèm. E aswè a Jezi nan sal la. Li vle delivre. Li gen anvi delivre. Lapè Bondye avè w. L ap mache delivre. E sa k fè l ouvè bouch li pou l di, Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. Prenez mon joug sur vous et recevez mes instructions, car mon joug est doux et mon fardeau léger. Epi w ap jwenn repo pou nanm ou. Konbyen moun ki bezwen repo aswè? An nou di beni soit Letènèl. Egal, Bondye voye m vin di w aswè a, si dyab ap bay traka yon kote, gon Jezi k ka delivre. Si dyab ap boulvèse yon kote, gon Jezi k ka di silans. Si dyab ap sakaje yon kote, gon lòt ki ka di, amèn, à l'Éternel la terre et ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent. Amèn, wi, byenneme. Si, amèn, si dyab fèmen tout pòt devan w, gon lòt ki ka kanpe pou l di, portes, élevez vos linteaux, élevez-vous, portes éternelles, que le roi de gloire fasse son entrée. Qui est ce roi de gloire? L'Éternel fort et puissant, l'Éternel puissant dans le combat. Portes, élevez vos linteaux, élevez-vous, portes éternelles, que le roi de gloire fasse son entrée. Qui donc est ce roi de gloire? L'Éternel des armées. Voilà le roi de gloire. Konbyen moun ki avè m la k ap tande? An nou bat yon bravo pou Jezi ki merite glwa, ki merite lwanj, ki merite lonè, ki merite adorasyon, ki merite respè. Paske si m ka la jodi a, se paske gon moun ki te delivre m. Amèn, byenneme. Mwen avè w nou te posede. Mwen avè w nou te gen dyab sou nou. Lapè Bondye avè w. Yon nonm te nan adiltè, se dyab ou gen nan ou. Ey, kote kadè? Kadè w la? Yon nonm te nan adiltè, e dyab ou te gen nan ou. Konbyen moun ki avè m la konsa? Kisa m di la? M di lè yon nonm te nan adiltè, se yon dyab ou te gen, se yon demon ki fè w adiltere a. L ap preche demon, li lonje men demon, l ap adore demon, l ap priye demon. E sa k fè nan legliz kote pastè ap viv nan adiltè, ou toujou jwenn tout twa ka kretyen pwotestan anndan legliz la, tout nan adiltè. Paske gon demon adiltè l ap gaye nan sal la, on demon adiltè l ap gaye nan asanble a. Lè a rive, kretyen, ouvè je w! Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande! E sa k fè apresye Bondye lè l ba w yon bèje ki dwat, yon nèg k ap fè efò, yon nèg ki fidèl. Konbyen moun ki avè m la? Paske Jezi konn delivre. Jezi konn delivre moun anba dyab. Aswè a, m pa konn ak ki demon w posede. M pa konn ak ki maka w posede aswè a. Men m ap prezante w Jezi ki ka retire w nan posesyon an pou l delivre w. Konbyen moun ki avè m la? Pou l delivre w. Konbyen moun ki avè m la? Pou l delivre w. Konbyen moun ki avè m la? Pou l delivre w. Paske Bib la di, lè Jezi rive nan vèsè 35 lan, epi tout moun oblije deplase, paske nouvèl la gaye. Ki nouvèl? Gon nèg k al nan simityè a. Di demon sa yo, nou wè moun t ap kouri pou yo, moun pa t ka gade yo a, moun pa t ka ret nan prezans nonm nan, demon sa yo, nou wè ki te pouse nèg la al nan dezè, al abite nan simityè a. Anben, men kounye a, Gon nèg ki brave l, ki rive jouk nan simityè a. Ou konn demon yo pa ka fè l anyen. Ou konn demon yo pa ka ba l kout wòch. Ou konn demon yo pa ka kouri dèyè l jiskaske li pran otorite sou yo. Amèn wi, pou tout demon met ajenou, pou tout demon ap priye. Ou pa tande sa m di a la? M di pou tout demon met ajenou, pou tout demon ap priye. Kèlkeswa moun nan se pou met ajenou devan l. Ou te mèt gwo chabrak ajenou. Gwo lestomak, ajenou. Gwo kòlèt, ajenou. Konbyen moun ki avè m la? Ou vle sèvi l, ajenou. Ou pa vle sèvi l, ajenou. Konbyen moun ki avè m la k ap tann? Paske l di se pou tout jenou flechi devan l. Demon yo flechi. E Bib la di, nèg yo, demon yo rive nan yon moman, se sipliye y ap sipliye l. Souliye sa pou mwen. Ou konnen yon gwo pwoblèm ke legliz gen jodi a? Legliz manke moun k ap sipliye Jezikri nan lapriyè. Ou konn lespri de siplikasyon, li p ap vini non lè w kòmanse fè 15 minit ap priye. Nan 20 minit de priyè, espri de siplikasyon p ap vini non. Men se lè w kòmanse gen de 3 zè de tan, ou prezante sijè a, epi kounye a w rive nan yon moman, se kòmsi w ap karese Seyè a, pou w di, tanpri Seyè, fè l pou mwen. M sonje gen yon lè Leseyè ap di, kretyen yo pa sipliye m ankò. Depi w wè manke siplikasyon, sa vle di manke gras nan priyè yo, manke revèy nan priyè yo. Lapè Bondye avè w, manke kontak nan priyè yo, manke konsekrasyon nan priyè yo. Pa kite demon pran devan w tande. Dezyèm bagay m vle w souliye, se ke non sèlman demon yo sipliye Jezi pou l kite yo ale nan tèt kochon yo, men yo di Jezi, souple, pa voye nou nan labim anvan lè nou. Konbyen moun ki avè m? Konbyen moun k ap di lanfè pa egziste? Labim pa egziste? Après la mort, c'est le néant. Poukisa yo kriye la a di pa voye m nan labim anvan lè m? Konbyen moun ki avè m? Twazyèm bagay m vle souliye pou ou, konbyen moun ki avè m la k ap tande? M vle w tande, m vle w souliye, m vle w souliye. Se ke demon yo priye Jezi. Demon yo priye Jezi. Sa esplike premyèman ke l se Dye. Paske si l pa t Dye, demon pa ta ka priye l. E dezyèmman, soyez intelligents étant kretyen. Pa kite pou demon ap priye pou l jwenn sa l bezwen an, epi ou menm pou w ap priye, ou pa ka jwenn sa w bezwen. Ayayay! Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Ou ko sezi sa m di a la maten aswè a. Pa kite pou demon ap priye pou l jwenn sa l bezwen an, epi ou menm w ap priye pou w pa ka jwenn sa w bezwen an. Sa se youn. Dezyèm bagay m vle w souliye nan afè demon k ap priye sa a. Ou wè kretyen, tout afè w pou jwenn devan Bondye, se nan jèn ak lapriyè. Anben koute, lè w pa ka jwenn li, ou konn sa demon an fè? Li leve pi bonè pase w. L al pase devan Bondye anvan w. Epi lè l leve pi bonè pase w, l al pase devan Bondye anvan w, epi sa l mande a l jwenn li, epi ou menm ou nan dlo. Li gen dwa leve, l di, Seyè, m mande w, èske pa ou k konvèti entèl wi? Èske pa ou k met gras ou sou li wi? Èske pa ou k ba l levanjil wi? Èske pa ou k te preche l mesaj la wi? Anben, m mande w, ban m chans pou m al tante l jodi a. Pou wè ou menm, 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 ki fè egare, ki leve nan maten, ki pa priye, e tandike Bib la di, veye priye pou pa tonbe nan tantasyon. Epi lè dyab la gentan mande pèmisyon, epi l ap vin tante w, Leseyè konnen se yon elèv ou ye, ou nan lekòl li, li anseye w, si gon tès pou w pase, yon egzamen pou w pase, li mèt fèmen je l pou w pase tès la, pou w pase egzamen an, à la manière de Job. Lè Jòb dwe pase tès li a, lè l dwe pase egzamen l lan, Dye, yo pa konnen, men dyab la vini, li pase devan vin di, èske m mèt al tape? Lesenyè di, o, se elèv mwen, nèg m fòme monchè, nèg ki lekòl mwen monchè, kot sa m pa t, ou mèt degaje yo. Degaje yo. Konbyen moun ki avè m la? Degaje yo. Epi pou wè dyab la, Satan ki pral atake Jòb. Epi pou wè Jòb k ap pase tès la, k ap pase klas la. Nou sonje yè swa, gon pawòl fò m t ap di nan moun vèy de nwi yo, m di nan levanjil la, egzamen Bondye yo, se yon elèv pa klas, yon elèv pa ban. Repete sa, yon elèv pa klas, yon elèv pa ban. Repete sa, yon elèv pa klas, yon elèv pa ban. Ou konn sa k fè yon elèv pa klas, yon elèv pa ban? Se pou nèg pa pran poul. Ou konn gen nèg ki konn mache ak akòdeyon, mache avèk poul, pou yo pran poul nan tès Bondye, nan egzamen Bondye. Pa gen nèg ki ka pran poul. Konbyen moun ki avè m la k ap tande? Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande aswè a. Lesenyè, li voye pale avèk nou la, li voye di w konsa, aprann priye. Leve bonè pou priye. Fikse pozisyon w pou priye. Pa kite dyab priye anvan w. Paske gen delivrans pou w jwenn devan demon ki leve nan kò w, devan demon k ap atake w, devan demon ki vle oprime w, ki vle oprese w. Se sèl ou te rete devan Bondye dans le jeûne et dans la prière. Konbyen moun ki avè m la k ap tande? Men sa dyab la fè, li anpeche kretyen priye, li anpeche kretyen konsakre, li anpeche kretyen rete devan Bondye pou yo pa ka jwenn gras. E konbyen moun aswè a k sispann priye? Anben, dyab la pa sispann, tande. Dyab la kontinye ap priye. M te vle atire atansyon fò sou sa. Demon ap priye. Ou menm se ou menm. Dyab la ap priye, e ou menm? E yo priye jiskaske Jezi oblije reponn, Seyè, souple, kite nou antre non nan tèt kochon yo. Konbyen moun ki avè nou la? Mezanmi, gade yon bagay. Kite nou antre non, Seyè, nan tèt kochon yo. Byeneme, m renmen fè alizyon sa a, wi. M renmen fè ouvèti sa a nan mesaj mwen pou m di, kochon! Kochon yo vekse! Kochon yo eksite! Kochon yo enève! Yo pa aksepte pou dyab rantre nan tèt yo, pou yo sèvi demon. Konbyen moun ki avè m la? Bib la di y al lage tèt yo nan lanmè pou yo nwaye nan lanmè a, yo fin a sa. Men kanta pou kite dyab abite nan yo, danse nan yo, pou yo posede, yo di non. Konbyen kretyen chita la aswè a? Konbyen moun ki chita la aswè a? Pandan ke kochon ap kouri pou dyab, epi ou menm w ap mache ranmase dyab. Lapè Bondye avè w. Gen nèg k al nan, gen nèg ki nan levanjil la al nan peyi l al ranmase dyab. Kochon ap kouri pou dyab, epi ou menm w ap ranmase dyab. Lapè Bondye avè w. Oh, abò la, ou la? Èske w la aswè a? Kochon ap kouri pou dyab, epi pwotestan ap ranmase dyab. Kochon ap kouri pou dyab, epi ou menm w ap ranmase dyab. Konbyen moun ki avè m la k ap tande? Oh, an nou reflechi sou sa aswè a. Si kochon an di l p ap sèvi dyab, e ou menm? Nou menm kretyen ayisyen, nou ta dwe fikse pozisyon nou pou n konn kijan n ap sèvi Bondye. Paske dyab la te fè nan jou sa a ke Boukman t ap fè seremoni lan, nou tout sonje. Se pikan yon kochon, yon san te koule. Epi yo bay chak grenn nwa ki te sur les lieux bwè yon ti san kochon. Epi depi lè sa, konbyen moun ki avè m la? Nèg yo leve pou y al atake. E nou sonje mouvman san kochon an. Se li menm ki rantre nan venn ti Ayisyen. Ki fè Ayisyen gon atitid besyal. Ki fè tout sa kochon an konn fè. Se kòmsi se li Ayisyen an renmen. Lapè Bondye avè w. E an nou reflechi sou sa. N ap demanti m jiskaske Lesenyè pase nan peyi Dayiti pou l retire pil fatra k nan Pòtoprens yo, pou l retire chak grenn kochon. ki sou pil fatra yo an Ayiti. Pou l retire, amèn, lespri twou a. Paske se dè enjenyè kalifye ki konstwi wout yo. Men lespri san kochon an fè yo vòlò, yon ekip met ansanm, yo vòlò, jiskaske wout la pa ka bon. Li oblije kraze e chaje avèk twou. Konbyen moun ki avè m la? Ayisyen an, li gen nan drapo l yon bagay ki rele palmis libète oubyen lèzap, ou konn bagay la. Men se palmis lan k prezante l. Sa mande anpil refleksyon. Paske nan tan ke n ap viv la la, si yon nonm gen yon pye palmis ki prezante anblèm ou, sa mande anpil refleksyon. Paske palmis, sè dènye jou, nou rekonèt se pa yon pye bwa ki pwodui. E pwodiksyon l bay la, li pa efikas. Premyèman, fèy palmis lan, konbyen moun ki avè m la a? Ou t ap di sa nan kwazad Pòtoprens. Fèy palmis lan, ou pa ka pare lapli avè l. Konbyen moun ki avè m la? Fèy palmis lan, lè la, ou pa ka pare ni lapli, ni solèy avè l. Repete sa. Ou pa ka pare ni lapli, ni solèy avè l. Konbyen moun ki avè m la k ap tande? Dezyèmman, non sèlman ou pa ka pare ni lapli, ni solèy avè l, men kò palmis lan, kò palmis lan, yo pa gen lòt bagay yo fè ak kò palmis. Se kay ta, se kay klisad, se klisad palmis lan ka fè pou fè kay klisad, e bagay konsa pa alamòd ankò. Konbyen moun ki avè m la? Non sèlman pye palmis lan se kay klisad li fè, men palmis lan bay tach. Egal sa k kouvri kay yo, se tach palmis ki kouvri kay yo. D'où, bagay sa pa alamòd ankò, tòl pran devan l. Konbyen moun ki avè m la? Non sèlman sa, gen peyi menm tòl gentan pase mòd, tèlman y ap evolye, m pa bezwen di w jan bagay san kochon sa melanje ak tout demagoji yo mete peyi sa an reta. Non sèlman sa, palmis lan, pwodiksyon l se fè grenn palmis. Grenn palmis lan, li pa itil pou fè lòt bagay avè l ke bay kochon manje. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Egal manje kochon. Si kochon, amèn wi, te revòlte, nou menm ti Ayisyen, se pou n leve tèt nou, pou n di n p ap aksepte pou san kochon kontinye ap aji nan mitan nou ankò, paske vye san kochon sa, se li menm ki fè anndan legliz, nou youn rayi lòt, nou youn pa vle wè lòt. Lapè Bondye avè w, avèk lespri kochon an, nou youn ap manje lòt, nou youn ap devore lòt. Lapè Bondye avè w, nou youn ap rache lòt. Espri kochon an, se yon espri egoyis li ye, li pa vle wè moun ap pwodui. Konbyen moun ki avè m la? Li vle wè tout afè w pase nan labou pou pa janm bay anyen. Konbyen moun ki tande m la? Anben, ti Ayisyen an, li gen yon lespri, depi l kanpe yon kote, se sèl li k pou la. Si yon pastè kanpe yon kote, li vle se sèl li k pou la. Li pa bezwen ede lòt, li pa bezwen lòt pastè kote l. Lapè Bondye avè w. Si yo vini, l ap peze yo, l ap maltrete yo, l ap fè politik avè yo. Si w poko ap pare politik sou chè, politik pwotestan, politik pastè, lapè Bondye avè w wi. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. E san kochon an wi ki fè nèg nan eta sa, ti nèg pa vle wè nèg, nèg pa vle, nèg tounen yon lou pou lòm, nèg tounen yon lou pou nèg parèy li, nèg ap manje nèg, nèg ap devore nèg, nèg ap dechire nèg. Lapè Bondye avè w, kote ti Ayisyen, epi pye palmis lan gon lòt bagay nan li, pye palmis lan kote yo plante l la, pa gen lòt pye bwa ki ka leve la. Lapè Bondye avè w. E sa k fè depi Ayisyen an plante yon kote, li pa vle wè pyès moun leve bò kote l. Pastè a pa vle pyès moun leve anba l. Kretyen an pa vle pyès moun leve anba l. Lapè Bondye avè w. Epi, ou pa wè jan pye palmis lan, li distanse, li ye youn ak lòt. Sa vle di rasin li pa pèmèt lòt pouse. Anben, jodi a tou, nou wè nou tout, e pwotestan, nou distanse youn de lòt. Lapè Bondye avè w. Wi, e se sa k fè m rayi lespri gaye a. M pa vle wè lespri gaye. Lapè Bondye avè w. Ou wè m ap goumen kont lespri gaye, chita gaye, chak moun yon bò. Lapè Bondye avè w. Si nan foutbòl, nèg yo gade yon ekip la pral pèdi, epi tout nèg yo leve, yo fè yon chèn, yo fè yon chèn, epi y ap konsantre, youn ap pouse lòt, a konbyen pli fòt rezon nan levanjil, se nou ki lachèn nan, se nou ki la espri chèn nan, chèn de priyè, chèn de kontak, chèn damou, chèn de konsekrasyon, lapè Bondye avè w. Egal si n vini avèk espri chèn, men lemonn ap eseye chèn nan, epi nou menm y ap reyisi, epi nou menm n ap chita gaye, n ap chita separe, sa ye nou youn rayi lòt, nou youn pa vle wè lòt, lapè Bondye avè w. Frè Djo èske w la, frè Djo èske w la? Si w pa la w ap kanpe wi. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Amèn, amèn, amèn. Lapè Bondye avè w. Lapè avè w, mwen di w. Lapè avè w. Lapè avè w. Lapè avè w. Lapè avè w. Aba lespri kochon. Aba lespri san kochon. Amèn wi. E sèl lespri kochon ki pou fè yon moun marye epi pou l pa vle viv a sèl mari l la, li oblije, mari a pa fè l anyen, men pou l al chèche lòt sou kote, madanm nan pa fè l anyen, e pou l al chèche lòt ti madanm sou kote, lapè Bondye avè w, sa se yon lespri kochon, vye san kochon, lapè Bondye avè w, li pa ka gen yon sèl, se pou l gen plizyè. Se dyab lespri kochon an ki fè anndan kay la, mesye a pa ka antann li a madanm nan, lapè Bondye avèw, se yon lespri kochon k fè sa wi, ki fè youn anvi manje lòt, youn anvi devore lòt, youn anvi dechire lòt, lapè Bondye avèw, anndan fwaye a se youn lang, se youn k ap gwonde sou lòt, se hum hum hum, epi youn ap manje lòt, lapè Bondye avèw, youn ap blese lòt, se lespri san kochon an, aswè a, m vin pale w de yon Jezi ki konn delivre, paske gen 2000 an de sa, gon san ki te koule sou lakwa, sou le kalvè, amèn, amèn, gen yon sous tou ple a san, se san de Jezikri, pechè yo ki benyen ladan l soti san tach, epi depi w bwè san sa, vye san kochon an, se pou l soti san kochon an, e pou l elimine vye san kochon an, e pou l disparèt. Lapè Bondye avè w, bay moun kontwòl la lanmen, di elimine espri san kochon an, lapè Bondye avè w. Anmwey! Ouvè bouch ou rele anmwey! Aba san kochon! Jezi nan sal la e delivre l vin delivre. Lapè Bondye avè w, lapè avè w, lapè avè w. Kochon renmen labou, ou te mèt byen abiye l, se labou l renmen. Lapè Bondye avè w wi. San kochon fè pwotestan renmen malpwòprete, renmen salte. Lapè Bondye avè w. Yo di lave manman kochon an, epi l retounen ankò nan labou a. Lapè Bondye avè w. Lapè avè w, wi m di w. Gen moun la, Jezi kenbe, li lave w, li pwòpte w, li netwaye w, li rejenere w, li mete w sou moun, li poudre w, li pafime w, epi w gen dwa retounen al viv nan tenten, nan salte, nan malpwòprete, lave manman kochon an. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Woy, ann nou rele anmwe. Aba san kochon, aba san kochon. Konbyen moun ki avè m la? Aba san kochon. Lapè Bondye avè w. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Ey, se san kochon an. Amèn wi. Ki fè, ou konnen kochon ki di kochon, di soudevlopman. Se san kochon an ki mete yon lespri de soudevlopman nan kè pastè ayisyen yo ki fè tout nasyon yo gen dwa chita, yo fè yon sèl legliz ki gen nenpòt 200 pastè, 300 pastè k ap desèvi legliz la. Pa gen pwoblèm, chak nèg nan fonksyon yo, pa gen youn k ap divize ak lòt, pa gen youn k ap kraze legliz la pou vire, pa gen youn k ap kite. Lapè Bondye avè w. Amèn wi. Amèn wi. Men pwotestan ayisyen soudevlopman fè chak nèg anpile l nan ti kwen pa l la, epi l pa kapab ouvè zèl li pou plizyè moun. Chak kote w pase, se ti legliz, ansanm, wi. Sa k fè yo pa met tèt ansanm pou yo reyini, pou yo fè yon legliz? Amèn, wi. On sèl legliz ka pran nenpòt 20, 30 mil moun ki vin rasanble, 200, 300 pastè, epi repatisyon dè tach, epi tout nèg ap fonksyone, tout nèg ap viv. Amèn, wi. Gen bon koral ki gen nanm, paske m gen pil koral an reta sa yo. Tout tenten yo sanble a san kochon. Tout tenten yo sanble a bagay kochon. 10 000 koral, youn pa vo lòt. Koral akayik, chante yo pa renouvle. Koral tèt chat. Depi 1804, menm chante a, jiskaprezan, menm chante a, menm chante a ap entèprete, pa gen okenn chanjman, pa gen okenn renouvèlman. Konbyen moun ki avè m la? Di sèvis yo vin sèvis akayik. Sa di sèvis tèt chat. Yo pa chanje. Menm chante yo chak dimanch maten, menm kout baton. Gade Bondye avè w. Prèske chak dimanch maten, menm kout baton. Se kòmsi nèg la, depi anvan vin sèvis la, nan sèvis la, li gentan konn lis sa k pral fè a. Mwen menm gen nèg menm k ap pase sèvis tèt chat nou yo nan betiz dimanch maten, yo kanpe epi yo di w, men kijan sèvis la dewoule wi. Ou tande nèg la parèt li di w wi, l'assemblée est priée de se mettre debout pour entonner, konprann, le cantique des chants d'espérance, konprann, en l'occurrence, deux français à la gloire de Dieu. Epi ou tande, yo kòmanse, misye di yo fin chante l, epi ou tande, nous avons un tel dans nos murs, pasteur un tel pour la prière, konprann, de l'assemblée. Ou konn bagay yo. Epi kounye a, pastè entèl fin fè priyè a, epi yon lòt moman, yo chante yon lòt kantik ankò, epi yo di asanble a mèt chita, epi nou pral fè anons. Epi yo pase inèdtan ap fè anons. Bon, ou wè, bon, ban m tou di nou sa. Ou wè fè anons nan mitan sèvis, m ap tou di nou sa, se yon bagay akayik li ye. Paske si w gen yon pèp w ap dirije, pèp la konnen w konnen l, anons lan dwe ekri. Plake, prepare pou yo te wè depi nan reyinyon dè manm oubyen reyinyon ki te gen nan semèn lè yo t ap priye a, tout moun gen anons yo nan men yo. Egal dènye kanpe a se yon senp motivasyon li ye. Li pa bezwen pran inèdtan pou l fèt. Konbyen moun ki avè m la k ap tann? Ayayay, bagay la dwòl aswè a. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Lapè Bondye avèw. Lapè avèw mwen diw. Epi moun nan gentan konnen aprè lèzanons yo di mentenan asanble a pral chante yon kantik epi yon dyak tèt chat pral vini pou fè yon kout priyè pou fè yon kout priyè sou ofrann. Lapè avèw. Lapè Bondye avèw. Epi lè dyak la fin fè priyè a sou ofrann epi yon kantik chante epi yo di w sè entèl oubyen frè entèl ap fè solo pandan ofrann nan, epi ofrann fin fèt, lapè Bondye avèw, epi yo di nou pral chante yon kantik ankò, epi yon moun pral pase pou priye pou mesaj, epi fin priye, predikatè a vini, li rale yon bouyon chofe, epi l di l moun dòmi kont yo, yo wonfle kont yo, yo kabicha kont yo, epi l fini, konprann, bouyon chofe a fin bay, epi yon lòt moman, epi pastè a parèt, menm si mesaj la yon mesaj tèt chaje, Mesaj tèt anba l parèt, li dwe yon gwo mesaj, li yon gran mesaj, nanm nou te touche, nanm nou te beni, epi lè yon moun vin fè yon apèl, epi fè yon kout priyè final, epi pwononse benediksyon, epi seremoni tèt chaje a lage. Gad tout moun yo gentan gen pwogram bagay la nan men yo. Men se pou moun yo meyè prezante tou non jou nan sèvis la. Epi pou sa yo te konprann nan, lapè Bondye avè w. Pou yo pa wè l, pou yo wè se yon chanjman, se yon lòt bagay. Lapè Bondye avè w. Se yon lòt sistèm, se yon lòt devlopman. Lesentespri pran l. L ap mennen sèvis la. Konbyen moun ki avè m la? E pou bagay yo meyè chanje, se pou yo chanje, se pou yo chanje, se pou yo chanje, se pou yo chanje, se pou pastè k ap koute m nan tout kat kwen peyi a, chanje bagay yo, chanje yo, chanje yo, nou bouke! Lapè avè w, nou bouke! Nou bouke! Chanje yo! Konbyen moun ki avè nou la? Ke moun ki gen zòrèy pou tande! Egal, se lespri 100 kochon an ki fè anndan asanble yo, nou youn pa ka chita kot lòt. Lapè Bondye avè w, chak moun chita nan yon zòn, paske youn pa vle wè lòt. Lespri san kochon an, li fè kounye a kretyen an chita nan bon kote l chita, li vle li pou chita nan pwent lan. Kote nou prale? Li chita nan pwent lan epi rès ban an vid. Kote l chita nan pwent lan, tout lòt vizitè k ap vini anndan legliz ou plase pou akeyi moun, pou bay moun akèy, ou menm ki vin anvan se kretyen w ye, pou ba l souri. Epi lòt kretyen k vini an, kote l ye nan pwent lan, li di l avanse, li di non ou mèt pase. Epi lè l pase a, si w gen malè, pile l, li enève sou ou, li joure sou ou, li fache sou ou, li joure anndan legliz la wi. Epi menm moun sa k fin joure a, ou wè lespri kochon an, menm moun sa k fin joure a, toutalè nan sèvis la, li pral manifeste, li pral kontre fè radòt. Amèn wi. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Sa levanjil fòm. Levanjil fòm. Levanjil la mande edikasyon. Pou m konnen si m nan premye ban, yon lòt moun vini, se mwen k pou avanse ba l chita. Avanse ba l chita. Avanse ba l chita. Gen moun nan si l rive anba vantilatè a e la l bezwen yon ti van egal ta pou enterè pèsonèl li 10.000 moun mèt pa ka chita pawòl bòt ba espri kochon an wi 10.000 moun mèt pa ka chita depi elit ka chita anba vantilatè espri kochon an moun nan rive nan yon resepsyon li rive ranmase tout li pa bezwen non li ranmase tout bagay li foure nan vès foure nan pòch foure nan sesi foure sela foure selòt la epi l sove ak tout epi lè l sot deyò a li kontan li di anmweyy m jwenn m jwenn m jwenn premye la di m jwenn m jwenn anpil epi lòt ti malerèz la di m te vini mwen m pa jwenn anyen kijan w santi w lè w rasazye epi pou lòt la di l pa t jwenn anyen. Konbyen moun ki avè nou la k ap tande? Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Alò, e sa fè aswè a m vin preche w pou m di w, si gon demon, gon Jezi. Si gon san kochon, gon san Jezi. Si w vle kase tout kòd vye peche, gen fòs nan san Kris. San kochon, wi. San kochon fè lave mi anndan kay la. San kochon fè frè a pran anndan kay. De frè anndan kay yo pete goumen. Kout pwen pete, kalòt voye. De frè anndan kay ap goumen. Kisa k fè sa? San kochon. Madanm a mari. Yon sèl kay. Epi y ap goumen. Lapè Bondye avè w. Chak pran chanm pou yo. Lapè Bondye avè w. Ebyen san kochon an wi. Al egzamine kisa nou gen. Kisa k te gentan gen la? Kisa k te gentan gen la pou n te gentan fache, pou n te gentan move, an kòlè, prèt pou dechire, prèt pou devore? Sa k te gentan gen la? Sa k te gentan gen? Si ou vle kase tout kòd vye peche, gen fòs nan san Kris. Si ou vle venkè sou tout mechanste, gen fòs nan san Kris. Konbyen moun ki kwè gen fòs? Amèn. Sous Kalvè a kab lave tout peche w, gen fòs nan yon sèl sakrifis. Lapè Bondye avè w. Aba san kochon. Vive le sang de Jésus. Vive le sang de Jésus. Vive le sang de Jésus. Ki ka blanchi moun, ki ka netwaye nou, ki ka retire vye san ki te nan nou an, vye san youn rayi lòt la, vye san haïr son chien. Vye san sa a ki ka retire l epi pou l fè nou kòmanse viv tankou moun, tankou moun. Moun nan nan legliz, moun nan bestyal, moun nan brital, moun nan sovaj, ou pa ka fè yon ti jwèt avè l, li gentan enève, pwent bouch li lonje, ou pa ka egzòte l, ou pa ka reprann li, ou pa ka pale avè l, lapè Bondye avè w, anvan anyen l enève, se legliz la l vire kite. W ap konn pase tout vi w ap pase legliz. M t ap pale pandan semèn nan yon jou maten, yon maladi k rele la chizofreni. Lè yon nonm se yon chizofrèn ou ye, ou konn sa w fè, ou toujou gen tandans repòte bagay k ap pase w sou moun. Sa vle di eta w ap di moun nan ye a, souvan e trè souvan, se nan eta sa w ye. Yo t ap ban mwen yon reyaksyon de la schizophrénie anndan yon sal. Yon pwofesè ki te aten de cette maladie, epi pandan l nan sal la konsa, epi li bagay la pran li, epi l wè yon timoun ap ri devan l. Li di, anmwey, gade dan, gade dan, gade dan, gade dan. Li wè tout sal la kouvri avèk dan. Epi manzèl ap rele gade dan, sal la kouvri ak dan. Tandike se l ap repòte tablo a sou sal la. Tandike se li ki gen pwoblèm nan. Konbyen moun ki avè m la? Paske se yon sèl timoun k ap ri devan l. Se yon sèl timoun k ap ri devan l. Anben, gen yon demon nan pwotestan k anpeche moun delivre, ki rele dyab siseptiblite. Siseptiblite. Ki fè moun nan pa janm ka wè eta l, li pa janm wè ki moun li ye, li pa janm wè defo l, li pa janm wè mès li, li toujou ap met moun responsab, li toujou ap pran afè l depoze sou moun. Konbyen moun ki avè m la? Sekwe moun kote w la, sekwe moun kote w la, sekwe l, sekwe l, rèv ou tande, sekwe l, ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande, toujou ap met afè l sou do moun, ap bay moun responsab. Lapè Bondye avè w, depi l wè de moun ap pale, se toujou sou do li ap pale. Lapè Bondye avè w, moun toujou ap pale l mal, moun toujou ap kritike l, moun toujou pa vle wè l. Legliz sa chaje ak ipokrit, li pa fèt nan legliz sa. Kiyès moun ki premye ipokrit la? Li menm wi. Paske kijan w fè konn chaje ipokrit si w pa t ipokrit? Konbyen moun ki avè nou la k ap tande? Lapè Bondye avè w. Kijan w fè konnen gen ipokrit? Se paske w se chèf ipokrit la. Paske gen yon prensip, yon prensip ki egziste nan lavi. Yo di lè w lonje dwèt sa a sou moun pou di li gen mès, gen twa lòt dwèt ki frape sou ou ki di w, e ou menm, lapè Bondye avè w, reflechi sou sa. Pandan w ap pwente dwèt, paske gen moun, se pwente dwèt sou moun sèlman. Li pa janm chita yon jou pou l wè eta l, pou l wè l bezwen chanje, pou l wè l bezwen transfòme. Konbyen moun ki avè m la pou l wè ki travay ki dwe fèt nan lavi l? Se wè moun ki gen defo. Semèn sa la, lè m ap preche, se yon devwa pou mwen, lè m ap preche levanjil, pou m atake pastè. Menm si pa gen pastè nan sal la, men y a tande l nan kasèt. Pou yo pran konsyans, se yon devwa. Paske si levanjil la rive nan eta sa, pastè a responsab, lidè a responsab. Paske jou yon lidè vle kanpe pou l eklate yon revèy, l ap fè l. Doktè Finney, Finney, Charles Finney, yon gran òm de revèy. Misye di yon evanjelis te mèt gran evanjelis, li te mèt preche yon revèy, epi tout moun reveye, li kite legliz la reveye. Li di si pastè a, li pa vle legliz la reveye, legliz la ap fèt kanmenm, legliz la ap tonbe kanmenm. Nou fòk gen dèzòm ki pou preche pastè yo, pou di yo reveye yo pastè, reveye yo pastè. Menm si lè yo di w li, ou enève, men fò w reveye, paske si w reveye, pèp la ap reveye. Men men kote m vle rive avè w wi. Men gen moun ki vin legliz, se pou l ka tande sèlman, w ap atake pastè, epi li menm, li pa janm fè anyen. Menm si l chite, menm si l ak sigarèt nan bouch li, menm si l nan dwòg, menm si l nan tafya, menm si l nan fanm, menm si l nan koken, menm si l ap jete pete. Epi l toujou ap bay pastè responsab, ap kite, depi yo di pastè, epi w wè l vole, l ap rele anmwe, kòmsi li menm, li pa t janm konn anyen. Sa rele ipokrit, mon frè. Ke moun ki gen zòrèy pou tande. Konbyen moun ki avè nou la? Sa vle di, lè y ap pale de pastè a, jan w vole a, lè yo atake w tou, se pou kontan. Se pa frèt pou vin frèt. Lapè Bondye avè w. Paske se kesyon de nous avons péché. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Se yon kesyon de nous avons péché. Konbyen moun ki tande m la? Lapè Bondye avè w. Swiv byen. Swiv byen. Les colombes, les poules, etc. Kote yo ye a, yo plis ap jwe. Yo plis youn ap kouri dèyè lòt, fè ti jwèt adwat agoch. Men kochon, lapè Bondye avè w. Mwen, m poko wè kot kochon ap fè ti lanavèt, kouri devan, pou lòt la kouri dèyè l. Ou ko wè sa? M poko wè sa. Bon, m chèche, m poko wè, m poko wè sa. Lapè Bondye avè w. Bon, m chèche, m poko wè l. Lapè Bondye avè w. Ou pa wè nou menm gason ayisyen nou nan levanjil, malgre w nan levanjil ou pa gen afeksyon. Ou brital, ou sovaj, ou bourik. Avan m ap pale wi. Lapè Bondye avè w. Toutan se pa yon lòt lide k nan tèt li pou l al òganize yon bagay pou l satisfè tèt li, li p ap okipe byeneme a. Li pito al nan vye jwèt, vye jwèt bezik, jwèt domino, vye jwèt radòt avèk zanmi, epi l kite sè anndan an, epi gen defwa moun nan bezwen moun pou pale avè l. Li pa bezwen yon ti bourik ki pou al monte. Ou konprann sa m ap di a? M p ap di rès la. Men l bezwen yon zanmi tou. Yon zanmi, li pa ka jwenn zanmi an. Li pa ka jwenn frè a. Konbyen moun ki avè m la? Ke Yon moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Sa se sa lespri ko, san kochon an. Lapè Bondye avè w. San kochon an. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Ou menm sè ki sovaj, ki malelve, anvan yon ponpe, anvan yon eksite, anvan yon enève, anvan yon voye pye, ou pa manman Milèt, poukisa w voye pye konsa anndan kay la? Lapè Bondye avè w, lapè avè w. On senp ti bagay, nou te ka chita, nou diskite sa, nou pale sou sa. M renmen sa nan ameriken yo, yo gen dwa chita, lè y ap tranche bagay, yo byen serye pou yo tranche l. Men lè reyinyon an fini, youn bay lòt lanmen, yo vire kòm frè, pa gen rankin. Men nan mitan nou, nou menm ti pwotestan ayisyen, nenpòt ti reyinyon k fèt, on nenpòt bagay ki tranche, fini nou fini, nou youn ènmi ak lòt, nou pa pale ak lòt, nou youn boude sou lòt. Lapè Bondye avè w, anndan kay la, anndan kay la, pa ka gen franch kamaradri. Pa ka gen, pa ka janm gen kè, yon kè ouvè. Paske jou ta gen yon kè ouvè, nèg la konnen kou l fin ouvè tout kè l pou di cheri, o, gen kèk jou de sa, men kòman m te konprann ou, m pa t konn pou moun, m te konprann ou mal, m te sezi, epi cheri a ap kontan lè sa, men l konnen 10 jou aprè, lè gen yon ti pwoblèm anndan, se menm pawòl sa k pral tounen yon frèt pou kale l, pou l di, mè wi, ou pa t wè, e konsa w te pran mwen, mè wi, epi pawòl la tounen yon frèt ap kale l, paske fi pa janm fin a bagay. D'où ou anpeche gon franch kamaradri, gon kè ouvè. Konbyen moun ki avè m la? Èske se sa k ap pase anndan kay yo? Èske sa n ap viv anndan kay yo? Pa ka gon kè ouvè. Lapè Bondye avè nou. Se lespri sa a, wi, lespri san kochon an ki fè pa ka gen kè ouvè dans les foyers. Nou tout pa ka gen antant, paske tout moun ap sakaje moun, youn pa vle wè lòt, youn ap kritike lòt, youn ap pale lòt mal. Lè yon nonm kanpe pou ap pale madanm ou mal, kiyès moun ou p ap pale mal nan vi w? Bib la di se pwòp chè w w ap pale mal, pwòp chè w wi. Epi w kenbe l w ap pale l mal. Kiyès ou p ap pale mal nan vi w? Konbyen moun ki avè m la? Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Yon pawòl m ap di aswè a la, si Bondye bay okazyon, m ka di l ankò. Ou konnen, si bèt sa yo, yo renmen jwe, fiyanse yo, depi se moun ki renmen, yo toujou konnen pou yo fiyanse vre, fòk gen yon seri de vye karès sal nan mitan yo. E lè sa nèg la konnen m gen mennaj, li renmen. Tandis ke Joseph, nèg eklere, li renmen a Mari. Bib la di l fiyanse a Mari. Lè Mari ansent, oh Joseph sezi, paske l konnen li menm, li pa t janm al kote w konnen m konnen an. Li pa t janm nan pase men dwòl. Kijan dam nan fè ansent? Lapè Bondye avè w. Bib la di malgre sa, Jozèf ki te yon nonm de byen, li pa t oze al difame, al pale mal, men l ret an silans, l ap swiv jiskaske Dye revele l. Dye revele l a Jozèf pou l di, sa w wè k pase a, etan òm serye, se yon bon bagay ki sot nan ou, men se mwen k fè afè mwen. Konbyen Joseph ki chita la? Konbyen Joseph ki renmen la? Konbyen Mari ki renmen la? Pa gen pa loperasyon di Sentespri ankò non. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande! Pa gen pa loperasyon di Sentespri ankò non. Byeneme koute, Dieu aime la sainteté. Depi yon moun renmen, priye Bondye pou renmen an pwòp. Paske se pil tenten sa yo fè nan renmen k pral pouswiv ou nan maryaj. Ki fè maryaj ou pou pase mal. Paske peche yo ap pouswiv ou. Vye karès dwòl yo ap pouswiv ou. Karès samdi swa anvan w vin pran lasèn dimanch maten yo. Karès tèt anba yo. Sèl bagay mwen konnen mes frères, si karès te dwat, se yon bagay ki t ap fèt menm jan ak moun ki marye. Paske moun ki marye a, lè w vin lakay li, si l okipe nan chanm li, ou frape koko, epi li ouvè bouch li, li di, m okipe. E l di l ak otorite, m okipe. Men depi se moun ki renmen, epi ta gen yon ti bagay dwòl, yon ti ka, yon ti kon. Li pa bezwen nan sèks non, menm yon ti anbrase, epi depi l tande pòt la ouvè, li vòltije. Poukisa w vòltije? Si se enfant de lumière ke w ye, lapè Bondye avè w. Lapè avè w. Si se enfant de lumière ke w ye, sa w bezwen vòltije fè? Se paske bagay la pa dwat. Konbyen moun ki avè nou k ap tande? D'où le Seigneur mande. E sa m ap di w la, Bondye ban mwen kòm pawòl espesyal pou jèn ki la. Le Seigneur mande pou jèn yo sispann fè karès. Si n ta chita pou n ap ba w lè.